Bonjou, bonswa fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Mwen espere ke tout bagay anfòm pou nou bò kote pa nou. Bò kote pa m, malgre tout bagay pa fin anfòm, men n ap fè efò. Nou espere ke bò kote pa w tou, malgre tout bagay pa fin anfòm, fè efò, paske nou p ap kite lavi pote nou ale. Donk, kòm nou konnen l deja, sa l ye depi nou tande vwa sa a, se yon enfòmasyon de konesans jeneral nou vin pataje ansanm avè w. Donk, chak fwa nou twouve yon bagay ki enpòtan, n ap pataje l ansanm avè w. Donk, konesans pa mezire. Gen yon atis lakay nou ki di sa, wi. Nou p ap rete sou sa jodi a. Avan menm nou ale pi lwen avè w, n ap mande w pou ou menm ki potko abòne avèk kanal la, abòne ansanm avè nou. Aktive siy notifikasyon yo, mete l sou tout. Epi, pa bliye ban nou yon like a chak fwa ou li videyo nou yo, se trè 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 enpòtan pou nou. Donk, nou pa mande w anyen anplis e konsa w ap ankouraje nou pou nou fè plis efò, chache plis enfòmasyon, chache plis konesans pou nou pataje ansanm avèk ou. Sa nou vin pataje avè w jodi a, nou konnen gen anpil bagay nan mond lan ki enterese nou anpil. Donk, nou vin pale, pataje ansanm avè w de 8 vil kote ke transpò piblik moun nan vil sa yo a 90 pousan plis itilize transpò piblik. Rezon, moun ki t ap fè ankèt ansanm avè yo, a chak moun yo poze kesyon, donk nou ap toujou jwenn ti diferans, ti divèjans, men ki pa pwoblèm, men majorite moun yo a 90 pousan genyen kèk vil ladan yo, ke moun yo di, lè yo itilize transpò piblik, yo kreye de nouvèl fami. De nouvèl fami kòman? Mwen moute bis sa a, mwen rankontre yon moun, mwen pataje konesans, mwen pataje, mwen fè konesans ansanm avè l, donk moun sa a vin rete yon fanmi, yon zanmi. Donk se nan sans sa yo plis itilize transpò piblik. Genyen tou ki di w konsa tou, yo depanse mwens lè yo itilize transpò piblik. Donk, se nan sans sa a, majorite nan moun sa yo itilize transpò piblik. E lòt bagay ankò, transpò piblik yo pa pwoblèm pou yo paske yo vrèman konfòtab, yo vrèman alèz, donk yo pa gen nesesite pou yo itilize machin prive. Donk, ann al wè ki vil vil sa yo ye. Premye vil lan, se Hong Kong. Donk, Hong Kong, mwen kwè se Lachin. Donk, moun sa yo itilize transpò piblik a 90 pousan. Donk, yo itilize transpò piblik swa pou y al fè yon ti flan, yon ti flannè, ou pran al labank, al travay. Donk, moun sa yo vrèman itilize transpò piblik, yo kite machin prive yo lakay yo. Se pa gen yo pa genyen non, yo kite yo. Sa vle di yo pa gen pwoblèm pou yo itilize machin piblik, transpò piblik. Dezyèm vil lan se Sengapou. Donk, m konnen gen moun k ap di konsa, Sengapou se yon peyi. Ann pran egzanp bò lakay. Lè w di Pòtoprens. Pòtoprens se kapital peyi Dayiti. Men gen santrevil, santrevil, donk lè w pran zòn Palè Nasyonal, zòn ki kote ki gen tout bagay, zòn sa se Pòtoprens. Donk ou kapab di Pòtoprens paske ou di komin nan se Pòtoprens, men kapital la se Pòtoprens, men gen yon zòn menm nan kapital la ki rele Pòtoprens. Si w ap gade byen, w ap wè Pòtoprens gen konbyen de komin, w ap wè Pòtoprens, epi y ap site lòt komin yo ba ou. Donk, se nan sans sa. Donk, se menm jan Sengapou, ou Sengapou se yon peyi, efektivman, men gen yon zòn menm nan Sengapou la ki rele Sengapou ankò, kòmsi yon komin, yon vil. Ok? Donk, mwen ban nou esplikasyon pou nou pa tèlman jije m lòske m di yon vil Sengapou. Donk, ann ale pi lwen. Sengapou, E moun Singapour yo itilize transpò piblik a 80%. Donk yo di konsa transpò piblik, bon, se bagay nòmal, yo pa gen pwoblèm, yo pa nan goumen, yo pa nan kola moun, yo pa bagay. Epi tou yo plis familyarize yo avèk moun, tankou etranje, tankou moun ki lakay yo, yo fè zanmi, yo kreye de nouvèl fanmi. Donk se nan optik sa a yo plis itilize transpò piblik. Transpò piblik pa kras pwoblèm pou yo. Donk, ann al wè. Twazyèm vil lan se Pari. Donk, Pari nou konnen se kapital Frans an jeneral, men gen yon vil espesyalman kòm mwen sot eksplike l pou m pa fè twòp detay, e kòman m ta ka di sa, yon komin ki rele Pari. Donk, ki se anndan Lafrans, e ann ale pi lwen. Donk, selon etid yo fè, selon kalkil, selon moun yo te entèvyouwe, donk majorite moun k ap viv nan vil sa, nan rejyon sa, donk yo di yo plis itilize transpò piblik, rezon paske transpò piblik yo pa gen pwoblèm, yo trè konfòtab, ou konprann, pa gen moun k ap goumen a moun, pa gen moun k ap di ban m kouri moute anvan, bagay sa, non, se bon bagay, pa gen moun k ap fè moun swe, k ap kwense a moun. Donk, bis la, oubyen tren an, oubyen metwo a, gen yon sèl moun depi lè yo rive pou deplase, yo deplase. Donk, se pa menm jan avèk kote nou konnen. Kopenyag, Kopenyag, a, pou nou di pi byen, donk se katriyèm vil ki leve pri sa. Donk, transpò piblik se vrèman, vrèman, vrèman bon bagay. Donk, pa bliye gon lòt ti transpò ankò yo itilize ki se bisiklèt yo. Moun sa, vil sa tou itilize bisiklèt anpil. Donk, vwa piblik yo vrèman respekte. A 45% moun k ap viv nan zòn sa a, yo plis itilize transpò piblik ke machin prive yo. Senkyèm vil la ki se Sewoul. Sewoul, donk se yon vil ki vrèman, vrèman kote ke moun yo itilize transpò piblik plis ke vwati ke yo genyen lakay yo. Donk, ki, e moun sa yo di, e yo plis, kòman ta kab di sa, yo fè plis depans ke lè yo itilize machin prive yo pou yo mete gaz, pou yo mete yon seri de bagay, fò y ap chanje kawoutchou, fè yon seri de bagay, fò y ap fè manitansyon nan machin nan, bagay sa yo. Donk, li toujou pi bon pou yo itilize transpò piblik, e y ap gen nouvèl fanmi, kreye yon zanmi, ou konprann, de nouvo. Donk, transpò piblik yo pi bon pou yo ke yo itilize vwati prive yo. An setyèm pozisyon, nou genyen, m te di senkyèm, m pa vle twò pase non. An sizyèm pozisyon, nou genyen Bèlen. Bèlen, se menm bagay la prèske. Moun sa yo di w, transpò piblik yo se bon bagay, yo pa gen pwoblèm a transpò piblik, bon, yo itilize transpò piblik plis ke machin prive. An setyèm pozisyon, nou gen, setyèm pozisyon, nou gen New York. Donk, New York, nou konnen sa l reprezante deja, a 67% moun k ap viv New York City, yo itilize transpò piblik ke machin prive. Donk, m pa bezwen di nou anyen, se pa paske yo pa genyen, m te di sa nan kòmansman videyo, se pa paske yo pa genyen, men se paske yo trè, trè konfòtab, yo pa gen pwoblèm avèk transpò piblik. E transpò piblik yo se bon bagay. Beijing, an uityèm pozisyon nou gen Beijing. Beijing se dènye vil n ap ba ou maten an, kote ke moun sa yo se plis itilize transpò piblik ke machin, ke tren, ke BRT, ke lòt mwayen transpò ankò, bisiklèt, yo plis itilize bagay sa yo ke yo itilize machin prive. Donk, nou konnen de nos jours, metwo, donk yon peyi ki poko gen afè metwo, yo trè, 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 trè ap panse avè bagay sa. Se youn nan mwayen transpò popilasyon itilize anpil. Donk, se vrèman, vrèman bon bagay. Donk, si ou te renmen videyo, si ou te renmen sa nou vini pataje avè w an tèm de konesans, an tèm de rechèch, donk, nou mande w pou abòne avèk kanal la, aktive notifikasyon an, mete l sou tout. Epi, dènye bagay la, pa bliye ban nou yon like a chak fwa ke. ou li videyo. Donk se trè trè enpòtan pou nou. Sa ap ankouraje nou pou nou fè plis efò, chèche plis bagay de jou an jou pou nou pou amelyore plis, pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Donk, nou envite w, envite fanmi w, zanmi w ki poko konn kanal la, envite yo, di yo ti gason sa a fè anpil rechèch pou l pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Vini abòne avè l, epi pataje link videyo l yo pou plis moun kapab rete enfòme. Donk, mèsi anpil, n ap tounen pou yon lòt videyo.